Jacques Dessalines ke Fransè yo se papa m yo ye, yo pati yo al an Ewòp, donk kòm yo ale tè ki rete a ki chèche se pou nou menm. Dessalines di, e moun tèt grenn menm jan avè m, e ti nèg ki te goumen yo? Kòmsi yo menm yo p ap gen tè? Ebyen, konstitisyon yo te vote a, Refòm agrè lan ta pral asasinen l. Jean Jacques Dessalines se lòm ki pi pwisan ke latè pa janm konnen. Anpil fwa, n ap pale, pi gwo mafya ki gen sou latè, li rele sektè prive ayisyèn nan. Lòm ki ret enfayib devan Lewòp, ki met Lewòp ajenou, ki libere Amerik Latin nan. Gang klas boujwazi a tiye l. Yo tiye l. Yo antere non l pandan 100 tan. Yo pran peyi sa a. Yo fè konplo avèk Mewings yo. Yo reinstale rasis nan peyi ki te kont rasis lan. Ebyen, se avèk François Duvalier nou repran, nou repran dinite nou malgre li menm gen bagay mal li te fè, men sa se yon lòt parantèz. Si yon prezidan ta monte nan eta Ayiti ye a, yon peyi kote ke yon tranbleman de tè an 2010, jodi a nan 2017, An 2010, li gen pi gwo tranbleman de tè ke moun pa janm konnen malgre pa gen eksplikasyon sou tranbleman de tè lan. 90 pousan peyi an kraze. M ta renmen konnen, prezidan. Pa gen okenn pwogram, yo envesti nenpòt 4 a 7, 8 milya de dola. Pa gen yon building ki bati nan lajan an. Si w ta gen pou w pran taks, pa gen okenn pwogram dakonpanyman. Kòman pou w al pran taks kote gen 80 pousan k fayit ladann nan? Ki pa genyen kote moun ki te genyen kraze leta pa bon ban nou. Si w ta pran desizyon sa m tap mande se yon moun fouye. Paske w pa ka al pran lajan, al pran taks kote ke moun yo pi fèb. Swa w ta fou men. Swa w ta fou. Paske 80 pousan peyi an kraze, moun yo pa gen kòb nan men yo, yo pa gen mwayen nan men yo, pa gen, yo nan chomaj. Men si w gen 2 pousan ki gen tout lajan peyi a nan men yo, y ap jere dwàn, y ap jere komès, yo fè Ayiti tounen yon fatra Repiblik Dominikèn. Sou ki baz? Sou ki baz pou se sou kay malere w pral pran kòb? Kote Jean Bertrand Aristide ki pase nan tèt leta a? Kote Avril? Kot Michel Martelly? Kot minis ki vòlè yo? Se menm bagay Castro a pou ta fè. Si w bezwen lajan ou pral kòmanse nan minis, nèg se direktè jeneral, ansyen senatè ki te konn ap vòlè pou al sezi kay yo. Paske se yo ki fè met peyi an fayit. Pèp ki fè ti kay li kredi fè kay li nan dinite an. Li pa gen anyen a vwè avèk fayit Ayiti. Ou gen lè zokiki, nèg ki te nan pouvwa, ki t ap achte machin blende pou yo, se yo pou al poze kesyon paske yo te pase nan gouvènman. Ok. Donk, kounye a la, paske klas boujwazi an mete w la kounye a la, ou mande yon moun ki fin rezi fouti kay, si latè se te ap lè l te tranble, l te fisire l, li ranje l. Ou mande l chak ane pou l peye 10 pousan. Chak dizan moun ap rachte kay li te genyen an ankò menn. Sa pi rèd wi ke Ozetazini. An kay mwen fin fè a chak dizan m achte l. Ou genlè pa konn 10 fwa 10 sa l bay, 100 pousan wi. Donk chak dizan w mande yon ayisyen pou l reachte pandan ke kay te kraze menn. Hey. M ap mande m èske nou nòmal. Pandan se tan nou vote yon bidjè kote 7 milya 200 mil goud alwe a parleman ayisyen. Kisa yon parlemantè itil Ayiti? Zokiki antre nan palman ayisyen an pede fil pede ranse, pil gwo machin avèk pil zam wa di lame l te gen, wa di l te gen foli. Bon, Youri Latortue depi w tande non sa son non malè. Latortue antre an Ayiti la, te gen lieutenant Abraham yo vini, ameriken pran l li mete l, pil radòt, epi sa w tande a l t ap bay sekirite, gran jounen yo sèkle anba lavil Channmas nan figi tout moun. Latòti pran nèg mawon, li bwote l, l al avè l. Li kraze peyi an nèt! Li pran tout min lò nou te gen anba tè a. Epi l fè Ameriken al ansanm avèk li. Epi apre sa, l fè w konprann, bon, nou t ap chache nèg mawon. Tout machin Marines yo te ba li, lè l fin fè manda li, li pran tout, li met nan bato l, li al avè l. Epi l kite yon lawon k rele Youri Latortue, ki kenbe Gonayiv nan zantray. Li gon klan gang li mete. Li tounen yon viris pou peyi an menm. Jodi a l ap regle pwogram 2020, li wè nou gwa zizwèl nan pouvwa a, li di enbesil sa pa konnen n ap mare l. Men kòman fè Youri Latortue te kanpe l fè deklarasyon li di l pral bloke lwa sa nan palman epi se goumen l ap goumen avèk Kato. Yo met Kato deyò lè pou yo fè l. Yo sakrifye l. Don Kato sonje m di w konn sa w viktim? Ou viktim de kote w sòti frè m. Michel Martelly fè tout sa k sal, sosyete ayisyèn nan kontinye renmen l paske l gen po klè. Paske se nan boujwazi an l ye. Ou menm w ap defann depi 20, 30 tan w ap goumen la a, w anfas blan. Don Kato aprè François Duvalier. Se sèl nèg ki kanpe lè l te gen kriz pou afè politik la, li di blan sa w vin fè la a? Ou pa gen plas ou nan mitan n. Kriz sa se kriz ayisyen l gen, l di caricom fout ou deyò. Nou pa t janm gen nèg ki gen dinite ki te di pawòl sa a. Jodi a patnè m, Don Kato kisa yo vle fè? Yo vle, yo vle, yo vle montre w pa bon, yo di e moun sal ou ye. Yo vle w parèt pwòp epi w nan kraze yon peyi menm. Ban m di nou, senatè ki bò isi a, mwen menm, m fè pati de gwoup de ayisyen nou rele, antre gimè, nou rele dyaspora. Dans le passé, lè w te di yon nèg dyaspora, se yon nèg ki pati k al Ozetazini, menm si l te pran kanntè elatriye. Aprè 6 mwa lavi l chanje wi. Aprè 1 an wi. Konn sa vle di lavi l chanje? Zòn kote l t abite a pi gwo kay ki genyen an l ka rebati l menm jan ankò. Paske l ap fè bon dola ameriken, ayisyen an konn travay li gen fòs. Nan zòn kote l te al fè kraze ti kay manman l te genyen epi l gen pi gwo kay ki gen nan zòn nan. M fè pati de nouvo sa yo rele dyaspora frè m. An ki sa l ye? Ti jenn ayisyen k ap goumen, k ap soufri, nou pwofesè, n fè kou lekòl, katran n fè kou lekòl, lè n al touche pou leta peye n demi mwa l peye nou epi l pran mwatye ladan l. Nou etidye pou anyen an ven. Lè n wè sa, nou gade anwo, nou gade anba, nou lave machin, nou vann pen, nou fè boulanje, nou bay kou, a baton krè nou mache, nou grangou, direktè lekòl yo pa menm ka peye nou, e pa fòt nou. Epi lè n voye je nou voye nou anba, nou pa ka pran zam, nou pa ka vòlè, nou pa parèy yo. Si n te tankou gang nan palman yo, nou t ap fè l. Men nou gen dinite, pitit Desalin nou ye. Epi nou di kolangèt. Ey filozòf analfabèt sa kap pase la wap kite Ayiti fin avèw epi nou fè pakèt nou, nou gade anwo nou mande zanmi, nou fè kèt poun kite peyi sa ak dinite paske kalite moun nou ye an nou paka vòlè menm jan chyen sa yo. Epi lè n rive menm nan peyi etranje sa n te konprann nan e pa sa non, moun yo gen bèl koulè, yo gen bèl nivo, sa n tap atann nan e pa li non frè m. Men se pa pa gen le chwa, Ayiti pa ba nou mye. Donk mwen fè pati de kisa? De Ayisyen ki Chili, lè 6 Ayisyen mouri nan Chili yo pa gen kote pou antere yo. M fè pati de kisa? De fanm ki Giyàn, y ap vyole. M fè pati de kisa? Fanm, ti fanm ayisyèn, y ap vyole nan Tiwana. De kisa m fè pati? Ayisyen k ap vive nan Brezil, djòl nou blanch, nou pa ka manje, nou kite lakay nou, peyi an li gen difikilte ladan l. M fè pati de Ayisyen k ap soufri nan nanm nou, nou deyò, se pa paske nou vle, men paske pa kreye kondisyon. M fè pati de Ayisyen, leta sa a, leta gang sa a, ap fè konplo pou l kenbe l deyò a pou l vann peyi an avèk Ameriken. Nou pa dyaspora. Nou se de dezètè man. Nou se de moun k ap siviv. Nou pa gen lajan, nou pa ka bay 10.000 goud la, nou pa posede l. Nou pa posede l kote n jwenn li. Nou pa vòlè, nou pa gon min, nou pa gen kazèn Alibaba man. Pèp ayisyen, bagay la rive twò lwen man. Youri Latortue ou fè peyi m nan twòp mal, lage l! Jovenel Moïse, peyi a pa pou ou. Get out! Kite l! Ou fè n soufri twòp. C'en est assez, nou pa kapab ankò. Nou di non. Pèp ayisyen, leve. Nou pa kapab. Mete gang yo deyò, palman ayisyen an pap defann nou, se vann y ap vann peyi an. Chase palman ayisyen. Nou pa vle parlemantè sa yo. Nou pa vle Beauplan, nou pa vle Youri Latortue, nou pa vle gang sa yo. Sa Ayiti ap kraze, se vann y ap vann peyi an. Mete nèg sa yo deyò. Y ap kraze peyi an. Mete yo deyò. Nou fè twòp. Kote m jwenn 10.000 goud pou m peye sansal vagabon sangwen? Wi nou bezwen peye taks! Men w pa ka pran taks la sou moun ki pap travay yo menn! E gran nèg yo? E nèg ki te vòlè nan palman yo? Talè. E pil nèg ki vòlè lajan peyi ansyen minis yo? Kote yo? Poukisa nou pa chache kòb ladan yo? Kote kòb ki gen nan anbasad amerikèn Washington y ap touche yo pou paspò ayisyen ki aletranje yo? Kot kòb sa yo? Kote kòb 1 dola 25 lan? Mesye c'en est assez. Pèp ayisyen an, du nord au sud, de l'est à l'ouest, mete palman ayisyen hors d'état de nuire, nou pap soufri, nou pap peye 10.000 goud lan, nou pa gen mwayen, nou pa gen mwayen, nou pa gen mwayen, nou pap peye l! Ke gang yo, 7 milliards de goud, 200.000 goud lan, diminye mwatye nan salè senatè yo, yo pap regle anyen nan peyi an. Si nou pap regle anyen nou pa ka touche, touche pou kisa? Sa k pase la? Peyi sa se sèl nou, sèl nou pitit Desalin menm.